cheri, ou pran kòb pòch lan nan men m deja, kote kòb lan? Non, m pa pran kòb pòch la paske lè m te pale ansanm avèk manman an, li te di kenpòt bagay nou gen bezwen, nou mèt antre an kontak ansanm avèk li e l ap voye lajan ba nou. Ok, amor, ban m di w, cheri, ou konnen ke chanm sa, li vrèman gran. 1500 dola wi. Ah, bon. Kounye a m ap takse chanm. Oh. Cheri, ou wè verite an, paske kay lan vrèman, chanm lan vrèman gwo. Ah bon, de tout fason, kòm manman demwazèl la lòt bò, Ozetazini. Ou konprann? Epi demwazèl la, se etidye l vin etidye. E tout bagay, mwen pa chèche inivèsite pou li, tout bagay e sou kontwòl nou l ap ye nèt. Ou konprann? Se pa yon timoun mwen voye vin isi an pou vin travay. Se manman an, lefètke jan peyi a ye, sitiyasyon peyi a pwodui, manman an pa ka tann pou rezidans li tonbe. Manman an oblije voye l Chili. Ok. Kounye a, letan l ap fè Chili a, l ap oblije al inivèsite pou l etidye nòmalman, ou konprann? Se pa yon timoun, bon, m kapab di sa, se yon timoun afè bon. Se yon timoun afè bon paske manman l vrèman sousye de li menm. Ok. Sèl grenn pitit fi manman genyen, manman sousye de li menm anpil. Se yon timoun, n ap byen jere l e mwen te kwè n ap byen pase. Men pou nou byen pase, fòk ou jere bagay yo menm. Dakò, cheri, pa gen pwoblèm. Fò pa tèlman hat, cheri. Fò ka kontwole tout bagay, ou konprann? Non, ti pitit sa e ti pitit pa m li ye. Ti pitit pa w li ye. Wi oh manman moun yo tèlman trete m byen waw son bagay m paka esplike yo trete m byen tankou se pitit yo wi. Wi manman, m konnen w ap fè anpil sakrifis pou mwen, m konnen sa. Moun yo trete m trè byen, m gen chanm mwen, m dòmi alèz, mwen alèz, m leve lè m vle, m fè tout sa m vle manman. Ou wè dam nan trete m tankou pitit li, mwen di w sa, ou pa bezwen enkyete w man. Yeah chérie paske ou konnen ou poko genyen papye pou m voye lajan pou ou, se sou non ou ye mwen fè transfè voye pou ou. fè de sòti ou fè ansanm avèk mwen. Konsa peyi isi te bèl. Wi cheri, peyi isi bèl anpil wi boo. Ou pa janm fè ti sòti avè m, kite m la anndan kay la. Peyi isi bèl anpil cheri, lè m di sa peyi isi bèl anpil. E gen pi bèl pak toujou wi. E sa fè m cheri, gen bèl restoran isi, sa pa bèl la devan lòt kote yo cheri. Lòt kote yo pi bèl toujou mon amour. Mwen vrèman santi m kontan, mwen satisfè wi anpil. Oh my God. Mwen t ap tann sa cheri. Gen bèl kote k pi bèl toujou cheri, sa pa anyen devan lòt kote yo boo. Kisa? Se konsa m ta renmen ke lè mwen menm avè w nou gon pitit, epi n ap mennen l vin jwe, pran bèl jwèt yo mete pou timoun yo cheri. E sa mwen renmen pou nou soti avèk bebe a pou l ka jwe, pou l ka kouri. E gen lòt kote ki pli bèl toujou, m gen pou m mennen w pou al wè cheri. Cheri gen bagay cheri. Hey cheri ban m yon koze, m p ap jete peyi m, men an menm tan tou Ayiti te ka pi bèl. Ayiti te ka pi avanse, pi devan men pa gen dirijan. Zanmi baby, m ta rive lakay mwen nan peyi m, bèl plas, bèl bagay konsa, m t ap santi m ap viv. Kote timoun yo vin jwe, vin jwe. Wè sa m vle di w lan, gad kijan timoun nan ap jwe cheri. Wè sa m vle di w. Ouff. Anfen baby, anfen, anfen. M satisfè anpil cheri. M santi w kontan, m santi w kontan. Ou pa wè m etranj, ou wè m ap plede gade tou de bò. M santi sa cheri, m santi sa. Se tèlman m lajwa k ap debòde nan kè m. Wi kisa. Bonsoir. Bonswa ti demwazèl kòman ou ye? Kòman m ka ede w mesye? Silvouplè, se pa la madan Pasko rete? Se kiyès ki t ap mande pou li? Mwen m se kouzen Enòkson. An, se la yo rete wi, men yo pa la, yo sòti pou moman an. Yo sòti depi maten? Wi, depi maten yo sòti. M bezwen yo anpil, m ap antre tann yo. Ebyen ok, pase non. Ou mèt vin chita la wi. Ok, mèsi wi ti demwazèl. Dakò, pa gen pwoblèm. Wi. An palan de sa, ou fenk vin isi? Wi, m fèk vini wi, ou konnen. M fèk vini. E ou menm, ou gen anpil tan isit la? Non, m apèn gen yon ane. Oh, ou gen anpil tan. Ti demwazèl, fanmi mesye w ye? Non, m pa rekonèt yo non. Se zanmi manman m. Se yo menm ki antre m. Se pa rapò a manman m. Yo menm antre w isi? Wi, yo menm ki antre m. Oh, e manman w menm, kote, nan ki peyi l ap viv? Ah, manman m Etazini. Oh! Etazini? Wi, poukisa w sezi a? Non, se pa pou anyen. Yo menm antre w? Wi, wi yo menm. Hum, tèt chaje. Ebyen, e manman w pa di konbyen kòb li depanse pou l antre w isi? Non, manman m pa di m konbyen kòb non, men sèlman li toujou ap di m konsa, li depanse anpil kòb pou m antre isit, epi moun yo ap di m vi a chè, kòb ameriken an pa anpil, bagay sa yo, kòb ameriken an lè w chanje l li pa ba anpil. Wi. Enben wi, lè aswè a fò w mande li pou l konnen konbyen kòb li te depanse, dakò? Wi, depi m ap pale avè l m ap mande l, paske fò m konnen, sèlman li di m li depanse anpil kòb, anpil kòb pou l antre m isit e ou konnen. Wi, se konsa, paske fò w konnen, paske lavi a chè, men. Humm. Bonswa, bonswa, bonswa. Oh! Kouzin cheri, kòman ou ye? Oh, kouzin. Mezanmi, m pa wè kouzin m nan. Oh, m ap pran telefòn kouz, ou pa janm pran telefòn nan. Oh, m ap. Kouzin, vini, vini, n ap pale, n ap pale, kouzin. Oh, men, m pa renmen sa w fè m nan menm non, kouzin. M pa renmen sa w fè m nan. Kouzin m nan fre, kouzin m nan bèl, Bondye. Eh, n ap pale, vini cheri. Oh. Kouzin, m pa renmen sa w fè m nan menm non. M pa renmen sa nou fè m nan menm bon se nou menm mwen genyen. Ey gade, ey gade. M te ka jwenn lòt moun wi pou regle bagay la pou mwen. Ey, pou nou pran tout lajan sa nan menm, kounye a m rele nan telefòn. Kouzin, sa w pa pale fò, bese vwa w. Fò m pale kouzin. Ey, m rele w nan telefòn, m pa jwenn ou. M pase lòt bò a, kote w te gen, kote w te rete a. M pa wè w. Bon kounye a m ap rele w pa janm pran telefòn nan. M pa renmen sa, m pa renmen sa, sa mari w la fè m nan menm. Kouzin, eskize m. E m gen pou m fè w viv plis bagay toujou cheri, paske m renmen w. Oh my God cheri mèsi. M pa ka tann cheri, m pa ka tann. Waw. M santi m santi m santi m santi kè w kontan, m santi w an jwa. M santi m ap viv, serye cheri. Franchman m pa t santi m ap viv. Kounya m santi m ap viv. Se vre cheri, w santi w ap viv? Yes baby, mèsi anpil. Mon amour sa poko janm rive. Men telefòn ou ap sone wi. A kiyès k ap deranje m la menm konsa menm? M pa konnen non. An ok cheri, tann mwen. On zanmi m ki rele m cheri, m pral pale avè l cheri. Enben ok cheri, m ap tann ou la. Mesye, gade jan bò isi a bèl, vrèman, vrèman bèl. Bon, sa Ti Eji ap fè m la, m pa konprann. Bon, li bò kote m, li gen yon apèl epi li pa ka pale bò kote m epi sa l ap fè m la? Piga e kèk lòt fanm li genyen non, m pa kwè li te ka fè m yon bagay konsa. Hoo, sa byen fè m mal wi, m byen sonje Mako. Konsa si bagay yo pa t mal pase, Mwen avèk Marco nou t ap vin la, nou t ap vin rilaks nou sou ti pakè nou, o Bondye. Kòm se lavi, m reziye m, m byen sonje. Ya m te di w sa deja, m te di w kounya m gen, kounya mwen gen madanm, m pral marye. M te di w kwa se sèl zanmi ke w ap ka zanmi m. Kounya m gen madanm ke m ba w, m ba w reyalite. Ou wè sa m vle di w lan? Epi w eseye konprann mwen. Non, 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 ou pa dwa rele m. Paske m pral marye, m gen madanm kounya la, m met tout bagay de kote. Kounya madanm mwen m vle viv, cheri. Ya, enben oke, dakò, silvouplè, rann mwen sèvis. Dakò? Oke, dakò. M di w pa rele m, enben dakò, tchaw, tchaw, tchaw. Cheri, cheri. Ou fè tout tan sa nan telefòn, bebe. Ou pa ke fè m fache wi. Ou pa bezwen fache pou nan se zanmi. M pa renmen sa. Zanmi rele w pa ka pale la bò kote. Avèk zanmi nan m t ap pale cheri epi nou gon lòt bagay nou t ap planifye ansanm avè l. Men m pa pou sa se jis fè tout tan sa. Non m pa fè anpil tan, m pa fè anpil tan cheri, m pa fè anpil tan mon amour. Ok bebe, pase nou te soti pou nou relax nou pa ka vini. Ya, nou pa ka fache mon amour. Mwen renmen w anpil. Mwen renmen w osi. Fache pa fèt pou mwen avè w. Non. Fache pa fèt pou mwen avè w cheri. Non, kè kontan se sa m bezwen. Se lanmou ki fèt pou mwen avè w cheri, lanmou ki fèt pou mwen avè w. M vrèman santi m erez. M pa renmen sa nou fè m nan menm non. M pa renmen sa nou fè m nan menm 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 kouzin. Bese vwa w. Ou pa bezwen pale konsa paske w konnen demwazèl lan deyò an pou l pa tande konvèsasyon. Enben non m ap di w yon bagay, si nou pa t bezwen moun konn afè nou, e pa konsa nou ta ranje bagay la pou mwen. Ah kouzen, pa pale fò, tanpere w, pale. Ey, m ap di w yon bagay. Mari w fè m depanse 1000 dola pou yon lèt. M te ka, ey, lè m vini, ey. Nan, nan, nan moman sa bagay yo te vrèman chè. Kouzin, w ap kalme m, w ap kalme m, w ap kalme m nan sans sa a. Non, bagay yo te vrèman difisil. Ou konn konbyen kòb m depanse? 3000 dola wi m bay kouzen m. Ya kouzen, bagay yo te vrèman difisil nan moman an. Paske se kounya bagay yo yon ti jan vin ap amelyore, men nan moman paw la, nan epòk ou tap vini an, bagay yo te vrèman difisil. Ah kouzin, ey, 3000 dola wi, 3000 dola, on lèt. Lè m vin konnen, on lèt pa koute 1000 dola mezanmi. Men kouzen, bagay yo te vrèman chè, e bagay yo te egzajere, pou moun vin isi an, se pakèt sakrifis. K ap regle bagay sa yo. Se paske l vle ede Ayisyen. Pou jan Ayisyen yo, jan Ayiti ye, bagay yo ap mal mache, se pa, se pa benefis li fè nan sa, li pa benefisye anyen nan sa. Se jis li vle ede Ayisyen. M konnen l ap ede Ayisyen vrèman, mwen, li pa ta fè tout kòb sa sou mwen pou on lèt. 1000 dola touche wi pou on lèt. Kouzen, se kouzen m ou ye, se mari m, si l ap regle yon bagay pou ou, sa w wè li pran nan men w nan, se paske se li l kapab pran nan men w, paske okontrè, li pa pran kòb nan men w la, paske se ou se kouzen m, ou se kouzen madanm li. Ey, kouzin, m ap di w, lè m vin mande enfòmasyon, gon zanmi m ki di m konsa, bòn sous, li di konsa se 1500 dola, vwayaj la koute ante, Non, kouzen, moun sa ba w manti, paske se mari m, ou se kouzen m, Mwen renmen nou, nou tou lè 2 mwen renmen nou. Kidonk, jan bagay la pase se konsa m ap di w li. Ou wè moun sa li gen dwa bezwen mete ou nan dezinyon ansanm avèk nou. Men se pa vrèman vrè sa l di an. Ou panse nou ka fè yon bagay konsa? Se pa vre kouzen, ou pa bezwen met kalme, ou pa bezwen met nan tèt ou. Kouzin, Ou okontrè la kouzen. Ou wè m ap di w yon bagay? Se sa m te vin di w, sa fè m mal anpil, paske m konnen e paske ou pa t ka fè m tout bagay sa. Jamè, jamè. Mwen menm, ok. M konnen vrèman si l te pale ansanm avè w, kòb sa a m depanse a, ou pa t ap kite m depanse l. Kòm ou di bagay yo te di. Imajine w, ou se kouzen m, mwen renmen w anpil, nou leve, se ti m, ou renmen m anpil, m pa ta kapab fè w bagay konsa. Vrèman vre, mwen isi anvan w. Se nou menm ki regle, majorite ayisyen ki isi a, se nou. Se nou menm ki fè yo vini, se mari m, se paske se li menm ki rantre yo isi an. Men menm si m ta fè kòb sou tout lòt moun, men ou non. Sa k fè m di sa, lè m ap rele w m pa ka jwenn ou. M pase lòt bò a kote w te rete a, ou chanje kay. Bon ou pa rele m, m ap rele w nan telefòn, ou pa pran apèl. Mwen m di konsa genlè telefòn ou pèdi, se mande m mande enfòmasyon. Yo di m se bò isi a w rete wi. Kouzen banm di w. Mwen m panse se afè kòb la nou fè sou mwen an ki koz nou bloke m sou telefòn. Non kouzen, pa p janm ka gen bagay konsa, paske se pa m ou ye. Pwoblèm ki se poze, ou konnen nan moman ke mwen t ap regle bagay kay, m ap regle bagay kay pou m sòti, m ap pou m demenaje, mwen te gen ijans, mwen oblije pa gen tan, se monte desann, nou pa gen tan ditou. Pou nou te gentan planifye, pou nou te gentan pale yon seri de moun. Bon se jodi an la mwen di bon m poze m kounya, kèk moun, kèk kontak m pral chèche yo, pou m pale ansanm avèk moun yo, pou m di moun yo men ki kote y ap jwenn mwen, men ki kote m ye. pou m ba yo adrès lakay mwen, men mwen menm m ta pral panse avèk ou, m ta pral rele w. Epi, bon, pandan m parèt la, m pran tan, m wè w la. Men mwen, lè m parèt la, m wè ti demwazèl la, m sezi tou wi. E ti demwazèl sa a menm? Non, ou konnen menm pwojè an, jan nou rantre moun isi, se nou menm ki rantre l isi an. Ah, ok, ok. Nou menm ki rantre l? Ya, nou menm ki rantre l isi an. Men n ap travay paske nou konnen nou pa ka rete chita san fè aktivite. M kontan sa wi, men mwen jan moun nan di m nan, wè mwen m te gentan prèt lè l mi avè w la wi. Non, Men se vini m vin, m pale ansanm avè w la pou m konnen m fin avè w paske m panse nou pa t ka fè tout kòb sa sou mwen. Pa di yon bagay konsa kouzen. Gade, menm si ke ta gen kenenpòt bagay ensidan ki pase, men fanmi rete fanmi kouzen. Nou pa t ap janm ka fè yon bagay konsa. Men bon, depi nou, depi nou, depi mwen, depi w di, mwen menm, wè, wè, wè mari w, m pa fye misye non. Oh, kouzen pa di sa. Bon, Mwen menm, kòm ou di m, Li pat pran tout li pran kòb la paske se sa vwayaj la te koute, m dakò men mwen pou jan on zanmi m di, di konsa vwayaj la koute 1500 dola pou vin chili an an tou 1500 dola. Kouzen, pa repete bagay sa, ou pa fè m konfyans? Èske w panse mari m ka fè w yon bagay ke l pa t dwe fè w etandike mwen se kouzin ou, ou panse sa? Jamè! Men kòm ou di m, m kwè wi, men jan moun nan di m nan, mwen m te gentan fin fin avè nou nèt pou tè wi mwen menm. Ou konnen ou konnen nèg andeyò redi pou fè kòb yo, pou nèg la fè m depanse 3000 dola, m vann bèf mwen, m vann tè m pou m vini. Oh kouzen, pa di bagay sa, pa di gwosè bagay sa. Si m gon pwoblèm se ou pou m rele. Bon m pa gen pwoblèm kouzin mwen, se sa sa k fè m vini la jodi an. Mwen m pa m pa vin rete non kouz. Ya ou konnen gen aktivite, gen bagay k ap regle. Mwen menm, epi m pa wè kouzen m la tou. N ap pale. Ya se biznis k ap fèt. Men pa gen pwoblèm non kouzin. Gad jan w vin bèl. N ap keyi lajan nan men moun yo. Non pa di sa kouzen. Jis n ap ede pèp lan. N ap ede pèp ayisyen. M kontan sa, m kontan sa, n ap fè yon bon travay. Nou pa ka ret konsa. Sa vle di se nou menm ki pou rale fè yo vini pou yo kapab ede lakay. Men pa gen pwoblèm non kouzin. Mwen m te vin wè w la a paske jan m gentan konn kay la. Ma retounen vin wè w ankò. Ya fò nou wè pli souvan. Non pa gen pwoblèm kouzin. Nan kouzen m te kontan wè w anpil wi. Mezanmi m ap tounen vin wè w ti demwazèl. Oh kouzen fò pase m vizit. M ap pase w m kontan wè w wi. Pòte w byen wi. M kontan wè w. Dakò kouzen babay n ap pale tande. Ebyen dakò. Ya pòte w byen. Manou pitit cheri. Hey ou pa wè m pase m pa rele w. M anfòm wi m wè sa kouzen w lan wè a ou tou bliye m bab. Tèlman m te anvi wè kouzen m sa m pa wè l kèk tan. Li pran nan mwen. Cheri pale m non pitit, kisa w fè ou manje? Ah m anfòm, m manje, m fè netwayaj, m anfòm, m manje. Waw mwen wè sa, m kontan sa. M t ap pale a manman w talè an wi, manman w di li fè transfè, li voye kòb pou ou. Wi m t ap pale avè l talè an akoz ou te di m kòb pèso a pa anpil, m di manman m pou l voye anpil kòb pou m ka jwenn pou m fonksyone. Waw, kounya pitit, bagay rad ou te vini yo, ou pa bezwen an fonksyone avèk yo non, m ap mennen w nan. Ok, ok, ou konnen m di mall lan pou al fè shopping, pou achte bèl rad, bèl sandal, bèl cheve. Wi. M konn penyen ou konnen, m ap mete w fre, m ap wè w bèl ti demwazèl. M byen kontan. Epi pitit fi m, m ap pale ansanm avèk ou. Isi an, bò isi, m pa ba w zanmi non. Non, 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 ou wè m pa renmen sòti. Pa nan zanmi a Kenn moun wè, moun bò isit, se rantre anba vant moun nan kòlèt moun, epi apwè pou yo met to nan zen. Oh m pa renmen zanmi tou non, depi Ayiti m pat twò renmen zanmi. Se sa pitit fi m, se sa, pa nan zanmi tè ak kenn moun nan peyi Chili. Paske yo toujou bezwen zanmi, yo toujou bezwen moun ki pou sòti avèk yo, pou y ap chèche pawòl, pou y ap bay pawòl. Talè ou nan zen. Talè nou gaye nan tout Chili, oh Manou sesi Manou sela, epoutan byen gendwa se pa vre ditou. M pa renmen zanmi. Pa rantre pyès moun sou ou pou yo konn afè w, talè pou y ap pibliye w, talè pou yo mete w nan divizyon avèk moun bagay. Se nou k zanmi w nan kay lan. Ou bezwen di yon pawòl, mwen m la m disponib pou ou, di l avè m. Ou bezwen di paske yon bagay, di l avè l. Gade se nou menm ki fanmi w, se nou k zanmi w. Pa nan zanmitay ak kenn moun nan peyi Chili. Non m p ap fè pyès zanmi, m p ap fè pyès zanmi. M pa renmen zanmi tou non, m pa renmen bay sa. Se sa l ye, se sa l ye pitit fi m. Di manman sa wi, m di manman ou trete m trè byen ou. W ap alèz, w ap alèz, w ap alèz. Ebyen, mwen pral leve ou konnen mwen te deyò, m pral fè kèk, m pral chanje, m pral benyen, m bagay ou menm.